anfòm. Senatè a genlè te kache, wi. A tout kòlèg, a tout, m salye w. M salye w, prezidan. Men anvan m kòmanse, nou kòmanse poze m kesyon, m ta renmen mande la, Tatout, paske m t ap tande analiz li maten an. Men gon bagay li pa di de Sorel. Sorel te prezidan de la Chambre des députés. Eben. Li te an opozisyon avèk prezidan Martelly. Jamè on jou ou pa janm repwoche l anyen. Mande Tatout kòman di mande m ta renmen Tatout ou pale a tout kè w a tout ou menm tout eksperyans ke w fè. Se Tatout ki di l wi, jamè. Kòman m te dirije Sena e Chanm depite a. M di l pou ou wi, jamè on jou nou pa janm te ka repwoche w anyen. Kòm prezidan chanm ou te nan opozisyon. Trè byen. Vwala. Senatè Sorel Jacinthe, kòman w leve maten an? Monchè, jodi a se fèt mwen, m pa t konnen. Oh, bòn fèt! Oh, bòn fèt! Klòch, klòch, klòch. M kòmanse rèk anpil. Bòn fèt. Ou ka kòmanse gen bon ti laj. Men gen yon lòt bagay ki rive w tou wi, prezidan. Ban m di w sa wi. Le 11 jiyè, se lè sa w fè deklarasyon dirijan yo se 2 gang nan wi. Men yè se te 11 wi ou fè deklarasyon sa a. Wè, wè, wè. 2 mwa aprè. Septanm, oktòb, novanm, non, e. 11 jiyè. 8 mwa. A fè 8 mwa? 8 mwa. A bon, non, ok. Ok, bon, ok. Non, pa 8 mwa. Deklarasyon, ki deklarasyon ou t ap pale? Mwen m pale de, lè w te di dirijan yo se son 2 gang. Wè, 11 jiyè. Mwen m gen yon kote l ekri la 11 jiyè. Ok. M pa konnen, m pa konnen. Sa fè 2 mwa. Dakò, 2 mwa. 2 mwa. 2 mwa. Trè byen. Kijan w leve, kijan w leve maten an, senatè Sorel Jacinthe? Sa se nou menm ki pou jije. M leve, m panse ke Bondye beni m, li fè m rive nan laj sa a. Li ban m anpil eksperyans. Ou di konbyen non? Jodi a m pa gen anyen pou m, m pa kwè, m pa wè kisa non. Bondye beni m. Trè byen. Bondye beni karyè m, li beni fanmi m. Donk m kapab di je suis un homme béni si jodi a m kapab pale a mon âge. Ok, ki laj ou gen, ki laj ou gen jodi a, senatè? 12 septanm 1955, 12 septanm 2019. Sa bon anpil wi. 54. Sa bon egzakteman 64 an. 64. 64 an. Oh! Jèn gason monchè, ou pa sanble nèg ki gen 64 an non, senatè Sorel Jacinthe. Bon, bon, se konpòtman m, se fason m viv. Monchè konpliman, konpliman. Mèsi. Pa gen anpil moun ki panse ke w ap gen, ou gen 64 an, m p ap ba w manti. Anpil la mayanm, ou konnen nèg Grandans. Wi, nèg Grandans. Nèg Grandans se manje peyi. Senatè Sorel Jacinthe, fòk mwen di w ke ou nan mitan aktyalite a jodi a, depi tanto yè, depi tanto yè swa a jodi a, e sou denonsyasyon ke w fè. Byen antandi, gen de senatè ke m tande k ap eseye defann tèt yo, byen antandi, gen sa ki kontredi tèt yo, byen antandi. E jodi an la, ou mentni deklarasyon sa yo? Bon, se pa mwen menm sèlman. Je suis un porte-parole. Ok. Je suis un porte-parole. Ou pa wè lè boug lan ap pale, li pale an pòtpawòl. Donk, yo te ofri l kòb tou? Lè, non, m pa rive la. Ah, ok. C'est le porte-parole qui parle. Ok, allez-y, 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 sénateur, allez-y. Cantave ki te vin lakay pa m pèsonèlman pandan 2 fwa, et d'autres personnes. Lakay pa w? Lakay ke m konnen an? Pa m. Non, sa, li pa t la. Li pa t la. Men lè w wè nou fè yon deklarasyon, lè w wè nou pale, se pa Sorel sèlman, se le porte-parole. Lè Beauplan pale, se pa Beauplan, se le porte-parole. Lè Kato pale, se le porte-parole. Lè Lambert pale, se le porte-parole. Lè Nenel pale, ainsi de suite. Lè Francnet pale, se menm jan. Donk, m wè nèg ap pale anpil. Yo fè espre, y ap pale de Sorel, men yo konnen ki pa Sorel sèlman y ap pale. Y ap pale de tout ekip la. Trè byen. Paske sa m konnen, yo tout konnen. Ok. Ann ale sou istwa. A ki lè Cantave, senatè Cantave vin lakay ou? Il n'y a pas, il n'y a pas, il n'y a pas une semaine. Il n'y a pas une semaine, m pale l deja, li vin yon premye fwa. Donk, lè sa, ma famille était là. Nou pale, nou diskite. Dezyèm fwa, nou pale, nou diskite. Li fè òf la, se pa òf ke m pral vote, men omwen m a kite seyans lan fèt. 100 000 dola ameriken? Non, li pa pale de chif. Non, li pa ofri m 100 000 dola ameriken. Li pa pale de chif. Li pale de 100 000 dola ameriken pou les 5 sénateurs. 5 senatè. Raple non senatè sa, silvouplè, senatè Sorel Jacinthe. Gelin. Gelin, pa vre? Gelin, Wilfrid Gelin, 100 000 dola ameriken. Lakay li. M pale lakay li. Lakay Gelin. Lakay Gelin. Le Premier ministre était là. Se li ki te vini. Ok, lakay Gelin. M pale de Jackito ki pa t la. Jackito ki pa t la, trè byen. M pale de li menm, men ki pran kòb la. Li pran kòb la. M pale de Dieudonné, ki li menm ki te premye pran kòb la. Dieudonné Numa, premye lajan. Premye pran kòb la. Egzakteman. M te prèske pran lwa. M pale de Willow. Willow Joseph. Kiyès m pa di? M pale de Ketler ki te joure dans un premier temps, men ki vin pran l aprè. Ketler Augustin ki te joure avan, men ki vin pran l aprè. Se sa. E ki konfime Dieudonné di reyinyon an pa t fèt, men Ketler vin konfime. Ebyen wi, jisteman, paske se la mwen ke gon kontradiksyon. Kontradiksyon la. Ketler konfime ke premye minis lan te la, epi Dieudonné konfime ke pa t la. Donk sa vle di. Donk chak moun sa yo gen 100 000 dola ameriken nan men yo e pou seyans lan. Absoliman. E atansyon, yo di ke yo tèlman rantre nan kontradiksyon, yo di yo ta pral siyen pou pèsonn pa fè koken antre. Yo ta pral siyen. Ansyen la te pa konn siyen. Ou sonje? Te pa siyen. Ou tande yo di sa? Trè byen, wi, yo di sa, trè byen. Sa vle di yo konfime ke se yon bann koken yo ye. Trè byen. Ou dakò avè m? Mwen, m dakò avèk ou. Alò, deklarasyon an, se ke Ketler di, ke senatè Ketler di yo ta pral siyen pou yo fè yon rezolisyon kote ke 16 senatè ta pral siyen rezolisyon an pou si seyans lan ta. Dabò. Ok. Bon, si yo mete 16 la, l pi rèd ankò. Wi, se 16, yo ta pral fè yon rezolisyon a 16 senatè. Dotan plis ke menm lòske yo ta siyen pou yo ta fè, yo enstale le premye minis e son gouvèneman, enben bon, la a, m ta renmen yo fè sa. Yo ta fini ak tèt yo nèt. Nou ta wè ke nous sommes vraiment des sauvages. Nou, les sénateurs. Oubyen se 16. Paske, ekoute, se yon politik jeneral ki pral di, ki pral konvenk ou, ki pral diskite. E se lè sa, e lè sa sèlman ou ka di m ap vote oubyen m p ap vote. Antanke senatè. Pa sèlman antanke majorite, men antanke senatè. Ebyen, Senatè Sorel Jacinthe, ou nan opozisyon, li klè ke ou tout moun wè ke ou nan opozisyon. E, men jodi a, m p ap ba w manti, genyen yon kesyon tout moun ap poze. Poukisa opozisyon an pa t kite ke seyans lan fèt, epi n ap fè deba? E ke nan deba, donk, n a va konnen si n ap vote, oubyen si n p ap vote, oubyen si n ap enfliyanse dòt senatè pou pa vote. Se nou lè premye ki te rive nan Sena. Se nou lè premye ki te rive nan Sena. Lè nou wè yo pa vle fè seyans, n al kot prezidan an, nou di nou prè. Ok. Se nou lè premye ki te rantre anndan sal la. Ou wè nou soti, lè dènye ki soti, paske nou di en en, menm lòske y ale, yo ka retounen paske yo te bezwen bay yon kou. Trè byen. Yo t ap fè l san ke premye minis lan pa prezante politik jeneral la, l annik parèt anndan epi leve lamen ki moun ki pou yo leve, moun ki kont. Epi se fini. Trè byen. Donk nou kite anba a minwi. A bon, ok. Donk m pa wè si yo pa fè seyans, se pa fòt nou. Si tout bagay te nòmal. Te gen majorite e kote yo te mete n nan, nou te al dakò e se nou lè premye ki rive e se nou lè premye k al nan sal la e se nou lè premye k al mande prezidan Kantav poukisa. Trè byen. Men senatè, lè n antre, lè n antre nan sal la avèk de moun nan lari an, de manifestan, se pa yon anbyans non pou yon seyans te teni. Non, ekoute, ekoute, donk, ekoute, donk, antre nou, mesye, ann pa kache, ann pa kache sèks nou. Premyèman, seyans yo piblik. Si w pa gen anyen w ap kache, poukisa w pa vle fè yon seyans pou w di egzakteman kiyès ou ye? Non, men pa gen kote nan, men pa sal de fèt la la. Pa gen kote nan Sena a pou w gen tout moun sa yo tou. Non, seyans lan piblik, mesye envesti, yo envesti espas asanble a. Yo te rantre anndan? Wi, bon. Nan sal la. Èske, Louko, ki laj ou genyen? M gen 50 an. Tatou, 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 Tatou. Non, ou konnen sa, ou konnen sa, ou konnen sa, m pa menm pale de yo, piske se bagay ki rive tout tan nan Sena. M pa wè poukisa ou pale de yo. Lasanble dè senatè e dè depite. Pa t gon kote yo te mete tout piblik la nèt? Wi. Lè n ap pale de ui klo, se lè sa sèlman nou fè yo soti. Non, men, non, men se pa sa nou wè yè, yè, jisteman, sa, mwen, An wè nan kalite moun yo? Sa se yon lòt bagay w pale la. Kalite moun yo se diskriminatwa. Non, pa menm, non, pa menm. Non, men gen yon jèn gason ki ale sou biwo a menm. Non, tande, sa se yon lòt bagay n ap pale la. Sa se yon lòt bagay, sa se yon lòt bagay. Ou vle m reponn ou, ou vle m reponn ou dirèkteman? Ann ale, senatè, wi. Mesye, ki senatè, ki sa n ap pale la? Fò n pa ipokrit. Se lopozisyon e le gouvèneman. C'est une bataille. Donk de kisa n ap pale la? Wi, men l'espace du Sénat hier a été profané, senatè Sorel Jacinthe. Kòman lespas? Yo te rantre anndan oubyen ke yo te lan lakou a? Bon, mwen di w, kan depite Tatou ta di w, men la chambre des députés ki te sèvi de Asanble nasyonal la, lè y ap fè seyans, donk yo te amenaje, wi. Yo te amenaje tout yon blòk, wi, pou tout piblik la. Non, men se sou biwo, se sou biwo. Se pa yon kesyon danplwaye, non, pou tout moun soti. Paske yo konnen dabò, le Sénat oubyen le Parlement, c'est une université. C'est un lieu de débat. Ke l ta dwe ye. Se la ou pral pale de bidjè, ou pral pale de lwa, ou pral pale de, ou pral fè diskisyon sur tout bagay ki gen pou wè a peyi a. Wi, men se te pa sa yè swa, senatè Sorel Jacinthe. Se te pa sa yè swa. Le sénateur n'est pas responsable. Non, mwen pa di responsab, men sa l ap di a la, e pa sa ki te pase yè swa. Yè swa se yon lòt bagay ki te pase. C'est le bureau qui est responsable. Yè swa se yon lòt bagay ki te pase. Le bureau qui est responsable. Ou se yon jounalis, vous êtes aussi un homme politique. Sa nèg yo ap pale a, m panse ke nou konprann li. Mesye le prezidan Cantave, li di an klè, li gon minis ke l chwazi. Li di sa wi. Sa vle di ke li pa prezidan ankò non. Li gen bò l, li gen pati l, li gen afè l l ap defann. Ou wè anvan m kòmanse a mwen di mande depite Tatout. M gouvène pandan 8 mwa. Men m te an opozisyon avèk Martelly. Tout moun te konn pozisyon. Stanley Lucas toutalè. Mande si gon depite ki te leze yn fwa. Yo te tande y ap pale sous la gouvernance de Sorel, sinon de bonnes choses. Je me rappelle, Kiskeya, Madame Liliane, li di se pou la première fois e l di l li chita dèyè l, gon prezidans, gon prezidan tankou Sorel, e l salye m lè m fini manda m nan. Ebyen, ok, ann nou retounen. Flate moun e se pou moun k ap aksepte figi pèsonn. Trè byen, trè byen. Ann nou retounen sou fè yo, senatè Sorel Jacinthe. Yè swa, si tout bagay te nòmal, èske Fritz William t ap pase? Èske gouvènman sa t ap pase? Kòman vòt la t ap ye? Kòman vòt la t ap ye? Se la majorite ki pral di w si l t ap pase ou li t ap pase. Men nou menm nou te ale pou n fè echèk a o premye minis e a se gouvènman. Konbyen nou te ye? Konbyen nou te ye? Nou te di n gen 11 jwè sou teren an, nou te gen 3 rezèvis. Sa fè 14. Rete a nou menm, la bataille n'est pas terminée. Donk m pa gen pou m ba w tout kat mwen. Ebyen, ok. Mentnan, ann gade sa k pase yè swa sou yon lòt ang. Paske byen antandi, ou konnen isi a se maten deba. E nou analize an pwofondè. Èske depi menm avan la seyans, 2 jou oubyen 3 jou avan, oubyen menm pandan la journée de la séance d'hier, avan menm ke n ale o nivo di Sena, pa t gon sètèn solidarite ki t ap manifeste otou di senatè Joseph Lambert? Solidarite ki t ap manifeste otou. Di senatè Joseph Lambert. Nan le sans ke, byen si. Men se lekip, se lekip. Se pa yon kesyon de Joseph Lambert, se Sorel, se Beauplan, se Kato, se. Non, dan le sans ke, an fèt, senatè yo, an fèt, les collègues, vos pairs, donk, vi ke Joseph Lambert te resevwa yon souflèt, antre gimè, konsa, nan men prezidan Jovenel Moïse sou kesyon bagay, yo ta dwe chwazi l kòm premye minis, e ke vos pairs, yo ta di ke pa gen okenn jan pou Jovenel Moïse voye yon gouvènman ba pou pase, pou bay repons a sa li fè, donk, a senatè Joseph Lambert. Pa gon bagay konsa. E lekip, lekip, lekip de lopozisyon li klè. Ou vin nan jwèt la, ou vin nan lopozisyon, ou vin epouze koz yo. Trè byen. Ou ka vin avèk pote sa w genyen pou a plis ou, a mwayen ou. Paske se sa k fè ke nou gon jwè an plis. Se sa k fè nou gon jwè. Nou gen 2 jwè, 3 jwè, 4 jwè, 5 jwè an plis. Li epouze li kounye a l ap diskite. N ap diskite sou apwòch, sou lide, sou taktik. Epi lè sa a, sa k pase a, l pase. Ok. Jodi a, se pa yon kesyon de solidarite. Joseph Lambert, kòm Sorel et d'autres, nou pase a lopozisyon e n ap travay pou n fè echèk a yon gouvènman. Enben. Donk, kesyon dògèy, pa ògèy, kòman l rantre, kòman l pa antre, m panse gen yon pwovèb ke m ap di l un petit peu cru, m te ka anplwaye yon lòt, wi. Ou konnen gen yon dir ki di, si ou chita mal m wè anba w. Wè. Pa fòt mwen ki fè m wè anba w. Wè, sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Ah bon. Donk, atansyon, hein. Menm jan ke mwen menm, lè m te lan Jovenel, m t ap, m te yon alye, m t ap chèche yon sòti de kriz, m t ap pale avèk lopozisyon, m t ap rale yo sou kòd, men se menm jan yo t ap, yo t ap, yo t ap Wi, bon, se yon batay politik, yo t ap rale m sou kòd. Pou yo jwenn, paske yo konnen anndan Sena a gen de bon jwè. Se jodi a nou gen, nou gen, nou gen, nou gen de moun n ap rale sou kòd. Eben. Yo menm tou, y ap eseye rale n sou kòd. Eben. Donk, il n'y a pas seulement la qualité, on a aussi besoin du nombre, parce qu'il y a une question de majorité. Eben, senatè Sorel Jacinthe, gen yon deba la ki ka mennen nou vers la dissolution du Parlement. Kote w sitiye w? Écoutez, je disais, je dis et je dirai, ce Sénat de la République. Alors, la composante du Sénat de la République, il y a des exceptions, bien sûr. Men nou fè pati de jeneral la. Kisa nou genyen pou nou ofri de mal ankò a peyi a? Kisa nou genyen pou nou ofri ankò de mal a peyi a? Donk, gwo deklarasyon fè la, nou gon chanjman de sistèm. Nou gon pou nou repati. Donk, une dissolution du Parlement, ou t ap souskri a demach sa a? Men li pap, li pap, m pa, bon, mwen menm m pa ta vle pale. M ta vle ke se Nenel ki di l. M ta vle se Lambert di l, paske nou pral di ke mwen menm mwen gen, manda m pral fini an septanm. Non, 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 allez-y, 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 non, allez-y, allez-y. Non, non, allez-y, allez-y, mwen tande. Allez-y, allez-y, allez-y. Je suis pas un honorable en faisant partie de cette législature. Senatè Sorel Jacinthe, maten, w ap pale ak kè w. Jodi a se fèt ou. Non, m ap pale ak tout. Non, jisteman. M ap fè analiz antanke òm politik. W ap pale ak kè w, w ap pale antanke òm politik. Lè m al yon kote, yo di m on senatè. Ou jennen. Yo prèske debouke m. Si moun nan pa di, men se Sorel, wi. Wè, wè. Se lè sa yo kòmanse fè yon diferans. La différence entre Sorel et le sénateur. Et les sénateurs. Très bien. Donc, qu'est-ce qu'il nous reste en tant que sénateurs? Des corrompus, des corrupteurs, des kidnappeurs, des voleurs. Hein? Qu'est-ce qu'il nous reste? Très bien. An nou klè. Donk, si gon chanjman, n ap di prezidans pa bon, men le parlement aussi, au niveau du personnel, au niveau de la composante ki fè parlement. Men entre nous. Hein? Très bien. Se pa yon, èske se yon sekrè pou ou menm, se yon sekrè pou lòt. Yo di n se drug dealer, yo di nou se kidnapè, yo di nou se kowonpi, yo di nou se kontrebandye. Kisa yo pa di? Donk kounye a si yon pòl de chanjman, enben, fò nou klè, m pa pral di m pi bon pase yon lòt, non. Paske m fè pati de sèt 50èm lejislati. Trè byen. Donk, si gon brasay k ap fèt nan sosyete a, enben, monchè, si n ap jwenn yon solisyon, se yon solisyon global pou la sòti kanmenm pou une deuxième ou une troisième indépendance. Mèsi. Paske lè nou pran 1804, nou pran 1986. Donk, si on veut faire une troisième indépendance ou bien une troisième république, il le faut. Donc, partant de ce principe, encore la balle est dans le camp du président de la République. Il revient partant de ce principe, maintenant je dis à balle là, li nan kan Jovenel Moïse comme président. Écoutez, il faut pas prendre la présidence ou le, il faut prendre toute la société et surtout les trois pouvoirs. Parle de nouvelle constitution, et moi je vous parle de troisième république. Une nouvelle constitution, c'est une nouvelle république, wi. Nouveau système, avèk tout sa l konpòte kòm rejim. Donk, si nou vle fè yon bagay serye, se lajistis, tout, tout, se pou nou manyen yo an pwofondè epi pou nou konn kote nou prale. Donk, se lokazyon a sezi. Absoliman. Trè byen. Men mentnan, m ap di w, nou menm, nou konprann sa k ap pase a. Nou di genyen de pwen, de etap. 1, Mesye William, li pa la ankò, paske sur le plan de la morale, sur le plan de l'éthique, m kanpe anfas mesye Michel William. E pa m pa t le seul. Mwen menm e Beauplan et d'autres, et les autres. Nou di misye, men ekoute, jodi a, ou di ke ou ta renmen premye minis. 500 000 dola ameriken sa a, 500 000 dola ameriken, kote w te jwenn? Se de la corruption. Donk, kisa w pral fè a peyi sa a? Alò, sa se sa nou konnen yo. Se sa nou konnen yo. Donk, li pa gen okenn moral, li pa gen okenn kapasite, li pa gen okenn lejitimite, li pa gen anyen pou jodi a pou yo ta reparèt avè l kòm premye minis. N'est-ce pas? Trè byen. Donk, se yon bagay ki pase, c'est du passé. Donk, si on veut faire quelque chose, gen de etap. 1, fò nou antann nou antre nou, wi, pou nou konn kisa nou pral ofri nasyon an. Èske n ap rantre nan yon kowabitasyon, n ap rantre nan yon chita tande, nan yon dyalòg ki pou soti avèk yon bagay? Kisa l ap ye, on ne sait pas. Trè byen. Li ka le départ de Jovenel. Hein? Trè byen. Epi parèt avèk altènativ tèt ansanm oubyen dot. Trè byen. Men chak ekip pral mete sa yo genyen sou tab la, paske lè w pale de dyalòg, le dialogue ne se fait pas avec les amis, le dialogue se fait avec les adversaires. Trè byen. E jodi a, il y a l'opposition et le pouvoir. A kisa n pral rive, nou poko konnen. Sa se premye etap la. E n ap di l li klè. Paske nou pa pral chanbade pou n chanbade, n ap chanbade pou n solisyone e prezante altènativ. Mèsi anpil, senatè Dezyèm etap la, si l pa tande, si l pa posib, donk nou prale jiskobou. Il faut que l ale. Alò, reprann premye etap la. Reprann premye etap la. Se pou chita jodi a, l rive lon moman ke lopozisyon, ke le gouvernement, avec tous les secteurs, il faut s'asseoir. Maintenant, c'est l'opposition et le gouvernement. Absolument. Trè byen. Donk, se pozisyon tout ekip la, senatè? Wi, jisteman, se pozisyon tout ekip la? Jiskaprezan. Jiskaprezan, m poko fè linanimite. Ok. Lambert poko fè linanimite. Franctin poko fè linanimite. Ok. Men on travay. Trè byen. E donk, dezyèm etap la, se le départ de Jovenel. Wè. Lè nou poko, m poko ka di se pòtpawòl mwen ye. Trè byen. Men se anvizajab. Men, mèsi anpil, senatè. Dezyèm etap la. Se depa. Donk. Si l pa tande. Èske ou konprann? Trè byen. Donk, il y a tout ça. Trè byen. Mèsi anpil, mèsi anpil, senatè Sorel Hyacinthe. Mèsi anpil. Mèsi anpil. M gen ti pwoblèm. M gen ti pwoblèm. Madam, mesye, emisyon Maten Deba, ann nou eseye konprann. M sot gen ti pwoblèm la. Ann nou eseye konprann. Konprann byen, madam, mesye. Konprann byen, madam, mesye. Konprann byen. Paske la, se yon lekòl ki la, se yon inivèsite ki la. Konprann byen. M gen pwoblèm. Sa k fèt yè swa a, e dayè, nou pa ka tounen sou li, paske l fèt deja. Nou tande senatè Joisil toutalè, ansyen senatè Joisil, Rodolphe Joisil. E sa pou n konprann nan entèvansyon yo maten an, se ke nou prale vè yon disolisyon di palman. Donk tout moun dakò. Alò, menm Sorel Hyacinthe, ekip pa l la, Sorel Hyacinthe kòm senatè, li pa fyè. Li di w sa klè, gen de kote l parèt, se Sorel la ki sove l, se pa senatè a. Yo menm nan ekip pa yo a, o nivo de lopozisyon, o nivo di Sena ayisyen, yo mete prezidan devan le fèt akonpli pou l teni kont de sèt opozisyon la. Mentnan, pa bliye opozisyon an, li fèt de kote, li fèt nan palman, li fèt nan lari an. Mentnan, si Jovenel Moïse, selon avi senatè Joisil talè a la, pa ale, pa pran desizyon pou l disoud palman an, li pral gen, li p ap gen okenn chwa ke konpoze avèk sèt opozisyon la. E la, tèt William, Fritz William Michel deja sou tab la. Gen de lòt sektè ankò, wi. Ki lòt sektè? Konprann byen, madanm, mesye. Donk, si Jovenel Moïse, kòm prezidan de la Repiblik, li pa disoud palman, vi ke jodi a la, li gen zèl kat sa nan men l, selon sa nou wè avèk senatè Rodolphe Joisil, li ta annik rete nan ti kwen l, li pa pran desizyon, li p ap gen okenn chwa ke al konpoze avèk sèt opozisyon la pou renegosye, dyaloge, vini avèk yon lòt gouvèneman, ke w ap rele l dinite nasyonal oubyen dinyon nasyonal, nenpòt jan l ye a, epi pou l kapab repati. Konsa tou, se l al voye nèg sa yo ki nan palman an nan lari an, lari a ka vin pi cho pou li tou. Konprann byen, madanm, mesye. Gen sa tou, wi. Ou genyen, Lari a ka ranfòse. Ou genyen sektè politik. Sektè politik yo k pral pale. Paske yon bagay konsa pa ka rive pou sektè politik poko janm pwononse. Non, men se opozisyon ki nan, se sektè politik yo ki nan palman tou. Wi, lè m di w sektè politik, sektè politik, mete tout ansanm. Epi, sektè ekonomik. Yo te dwe gentan pale. Sa vle di ke de ekip sa yo pral pale rapid. Ale nou. Ann ale. Alò, nou gen Mèt Jean Jean-Luc ki la, men Stanley Lucas, ann ale rapid. E kote w sitiye w nan deba sa a? Bon, m salye tout ekip lan e oditè yo. Bon, premye bagay ke m ap di se ke disolisyon paleman an li pa posib sof si senatè, 19 senatè ke manda yo fini avèk chanm depite a demisyone. Pèsonn pa ka disoud paleman, se yon bagay ke konstitisyon an entèdi, moun ki fè l la, l ap nan cho si l fè l. Sa e premye bagay la. Dezyèm bagay la, se ke. Wi, men lè gen pwofanasyon, mon frè. Se, m ap vin sou sa. E sa k fèt lan la a, se yon menas pou nou tout e se yon menas pou demokrasi sa k fèt yè a. Paske lè w gade videyo a, ou wè se yon chèf de gang ki rele Bal 12, se non ni, yon chèf de gang Lasalin, ki penetre Sena a avèk nèg a zam. Donk, se yon atak kont le Sena, se yon pwofanasyon Sena, se yon atak kont la demokrasi ke l ye. Si sa ka fèt konsa yè nan Sena a, demen ou ka wè se pati politik ki boule, apre sa se laprès ki atake. Donk, sa k fèt la yè swa a, li pa bon pou pèsonn andedan peyi a, pa gen pèsonn ki ka met penti sou li oubyen eseye bwose l. Sa k fèt yè swa a, se yon atak dirèk kont la demokrasi. Depi w se yon moun ki kwè nan demokrasi, ou vle sosyete a avanse nan sans demokrasi, fòk ou kondane l. Twazyèm bagay la, se, an jeneral, se nan politik ke nou ye, koukou yo di an anglè, what's next? Sa vle di, sou baz yè, sou sa k fèt yè swa a, kisa ki dwe fèt. Men sa k dwe fèt. E nimewo 1, e dwe gen yon konferans dè prezidan di Sena de la Repiblik. Konferans dè prezidan dwe statye e kondane sou sa k fèt yè swa a. Konferans dè prezidan dwe di pa rapò a pwosesis ratifikasyon ki desizyon ke yo pran. Sa e nimewo 1. Nimewo 2, sa k dwe fèt a kout tèm, fò ke lajistis e lapolis arete chèf de gang bal 12 ki atake Sena a yè swa a nèg ame, menm prezidan Sena a di e nèg ame k atake yo. Fòk lajistis e lapolis di nou kiyès ki finanse bal 12 e Jean Dismène, yon bandi Lasalin, pou fè zak malonèt sa a ki vle kraze demokrasi. Dezyèm opsyon an se l'avenir du gouvernement. E gen la ou gen 3 opsyon. E paske nan demokrasi gon egzèsis yo fè ki rele similasyon pou wè sa k ap pase. Similasyon nimewo 1, seyans lan òganize, gon yon vòt ki fèt, e li ka ale pou, li ka ale kont. E similasyon nimewo 2, gon desizyon ke Sena a pran, nou wè bagay la bloke. Donk, e similasyon nimewo 3, e etan done ke manda 19 senatè ap fini, e manda Chanm dè Depite ap fini dezyèm lendi 2 janvye, donk, si gon blokaj o nivo politik pa rapò a gouvènman an, se kisa w pral fè. Donk, nan 3 opsyon sa yo, kisa k pral rive, nou pa gen boul de kristal, men yon bagay ki sèten, se ke konferans dè prezidan di Sena, yo pa ka kite sa trennen, fò ke yo omwen reyini demen, paske si se sa, Kantav ap sot lèd nèt an fonksyon de sa k pase a. Trè byen. Trè byen. Bon, enben, on attend. E sa prezidan ka fè tou li menm? Dènye bagay ke m ap di. Sa prezidan ka fè? Dènye bagay ke m ap di. Ya, dènye bagay ke m ap di a, pandan n ap gade siklòn politik sa a, ke jodi a fè 179 jou depi peyi a san gouvènman e san bidjè. Donk sa vle di enflasyon ap monte, dola a ap kontinye monte, gout de bouton ap kreye rate atifisyèl gaz pou fasilite vyolans. Pandan siklòn politik la ap sakaje peyi a, fò n veyatif paske gen 2 siklòn reyèl k ap vin la a sou nou nan kèlke jou.